Frè m ak sè m yo, ou menm ki vle sove, ou menm k ap chache le royaume des cieux, an nou koube nou anba la parole de Dieu. An nou defoule nou, retire kò nou, depouye nou nan mond sa a. Retire tout sa k pa bon lakay nou. Kite Bondye pran kontwòl nou. Viv fason k ap fè Bondye plezi. Lè konsa, lè w mande Bondye pou l pran kontwòl sèvis la pou ou, ebyen, Bondye ap pran kontwòl sèvis la. Lè w mande Bondye pou pran kontwòl mezon w, ebyen, Bondye va tande w, li va pran kontwòl mezon w. Repentez-vous, repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Frè m ak sè m yo, an nou viv fason ke Kris vle nou viv la pou nou kapab eritye wayòm syèl yo. Frè m ak sè m yo, Bondye beni nou. Amen.